lapriyè maten an? Konbyen moun ki nan jèn maten an? Èske w nan jèn maten an? Konbyen moun ki nan jèn? Èske legliz ap priye? Seyè dosye yo. Gen dosye ki bloke, gen moun k antrave, gen yon jèn fi ki malad, gen jèn fi k ap pran imilyasyon, gen jèn fi k ap pran desepsyon, gen madan marye k ap kriye. Seyè m mande w kanpe pou yo, kanpe pou yo non. Pandan y ap frape wòch a, pandan y atè a, genyen ki pran jenou, genyen ki kanpe, y ap chache w nan yon lòt nivo. M mande w aji, m mande w aji, pandan y ajenou, pandan y ap rele. Mande w aji, mande w aji, mande w aji, mande w aji, mande w aji pou yo, mande w aji pou yo. Yo pa kapab ankò, yo gon dosye ki pran reta, moun ap griyen dan sou yo, y ap pran imilyasyon kay moun, y ap pran desepsyon, gen dyab ap maltirize yo, dyab ap pase yo nan betiz, dyab ap gaspiye lavi yo. Ki pa gen manman, ki pa gen papa nan Sendomeng, si yon moun ba yo kou, yo pa konn moun pou yo rele, kanpe pou yo, maten an, genyen ki kouche, genyen ki pran kwen, genyen ki met ajenou, amèn alelouya, ou di lè chemen an sanble twò lwen, pa bliye priye, men jèn gason yo atè a, jèn gason yo kanpe, y ap rele w, y ap rele w, maten an, yo kouche, y ap rele w. Glwa a Jezi, y ap rele w. Ay, kantik m ap chante, ki kote m ta ye pou m pa ta wè w? Si m moute nan syèl, se la ou ye. Si w al kache nan fon lanmè, pa gen sekrè pou Bondye. Li konn tout bagay. Anben Seyè, dèske w konn tout bagay, men kapab nan kole, kapab nan bloke, kapab nan depase m. M pa gen manman, m pa gen papa, ou pa gen frè, ou pa gen sè. Seyè kanpe pou yo, kanpe pou yo, kanpe pou yo. Dyab vle manje yo, dyab vle gaspiye yo.